Pòtoprens limen tou wouj nan moman m pale avèk ou la, medam e mesye. Wi, ebyen, ta sanble ke se tout bon vre, revolisyon an la, li ta kòmanse. Ebyen, Babekyou te bay le ton yè swa, lè li te atake Site Solèy, te mete Site Solèy tèt anba, kote ke anpil bandi nan gang e k ap dirije pa Ti Gabriyèl te tonbe. Ebyen, jodi a, kapital la leve tou wouj anba dife, notamman nan zòn Kwadèboukè, kote ke 400 Mawozo antre nan batay la la. Bandi 400 Mawozo yo, nou konnen ki se yon gang ki vrèman pwisan nan kapital la. Nou sonje 400 Mawozo, jan li te konn ap etale tout arsenal zam de gè ke yo genyen avèk nan tèt yo lanmò 100 jou, yon bandi san fwa ni lwa ki fè anpil krim, anpil kidnaping nan kapital peyi a deja. Ebyen, nèg yo la mete pye yo atè jodi a byen bonè nan maten nan Kwadèboukè kote ke yo bloke zòn sa nèt nèt. Ou menm ki rete oubyen t ap pase jounen jodi a nan zòn Kafou Fleuryo, nan zòn Kwadèboukè, ou kapab wè sitiyasyon kawotik ki genyen an, se gwo kout zam otomatik k ap simaye nan moman m ap pale avèk ou la nan zòn Kwadèboukè, medam e mesye. E se gwo kouri ki genyen, machin ap frape ak machin. E jan w ap gade nan imaj yo la, medam e mesye, e bagay yo, yo vrèman konplike, nèg yo boule anviwon 10 machin, n ap mande si se pa plis nan zòn nan, e nou pa konnen a ki entansyon, poukisa nèg yo fè desant sa. Nou konnen ke lapolis yè te fè yon desant nan zòn Kwadèboukè, te atake kèk gang ki afilye a 400 Mawozo, ebyen sa se ta sanble yon repons ke mesye Lanmò 100 jou yo la yo bay a lapolis, kote ke yo menm yo mete Kwadèboukè tèt anba nan moman m ap pale avèk ou la. Ebyen, nan moman sa a, nou kapab di ke vyolans lan li jeneralize nan Pòtoprens e nou pa konnen kisa ki rete pou peyi sa li menm li chavire nèt, paske nan Matisan se lagè, nan Site Solèy se lagè, nan Kwadèboukè se lagè, nan zòn Laboul se lagè, menm dans les hauteurs de Port-au-Prince jounen jodi a se lagè. Se yon peyi ki definitivman, medam e mesye, an gè. Chak jou Bondye mete peyi a leve avèk kout zam k ap chante, avèk machin k ap boule, barikad toupatou, anpil zòn de non-dwa. Se tablo sa ke nou kapab drese ba ou la, nan moman m ap pale avèk ou la, de Pòtoprens, kapital peyi Dayiti. Medam e mesye, peyi a nan yon tèl sitiyasyon e konplike ke dominiken yo menm yo kòmanse preokipe pa sitiyasyon k ap evolye nan peyi Dayiti la, kote ke yon jounal dominiken ta menm pibliye yè nan kolòn ni, sa w ap gade sou ekran la, nèg yo deklare ke Repiblik Dominikèn dwe pran responsabilite li paske Repiblik Dominikèn gen yon Somali aktyèlman bò kote li. Se sa ke dominiken yo di. E nou kapab di ke yo gen rezon paske Ayiti jounen jodi a, n ap mande si sitiyasyon an pa pi grav ke Somali li menm. Sèl sa ki rete, se yon jenosid ki poko fèt nan peyi sa. Kisa otorite yo ap tann pou yo reyaji? Kisa lòt kouch nan sosyete a ki rete bra kwaze ap tann pou yo reyaji, pou pwofite de sitiyasyon sa pou chavire chodyè a, chavire sistèm nan, rekòmanse a zewo nan peyi Dayiti? Paske jounen jodi a, twòp san gentan koule, twòp gang gentan fòme, ebyen nou la a pap ka ratrape letan ankò, se a zewo pou nou repati, se yon taboula raza ki pou genyen nan peyi a, medam e mesye. Jan bagay yo ye la a, nou nan yon pwen de non retour definitivman, nou pa panse ke gen anyen ki ka fèt ankò la, paske lapolis gentan pwouve ke li depase par les événements, li pa ka jere sitiyasyon sa la. Se bandi yo k ap fè lapui e le beau temps, lapolis pwouve sa. Antouka, nou menm nan Founi Je, nou la pou nou pote enfòmasyon pou ou anndan lakay ou, nan bon ti mamit, an son e an imaj, an primè e an eksklizivite. Ou menm ki sou chanèl sa ki potko abòne definitivman, se moman pa w pou w fè sa, klike sou s'abonner epi aktive ti klòch notifikasyon yo pou pa janm pèdi yon yota nan tout sa k ap pase nan peyi Dayiti, paske definitivman nan jou k ap vini la yo nou panse ke bagay yo pral dejenere, se de jou an jou bagay yo pral pi grav la, paske jan Babekyou te di l, li atake vre, li pase a laksyon e 400 mawozo antre nan batay la la tou, lapolis deside kanpe batay tou e lòt gang yo poko di dènye mo yo. Bagay yo, yo pral chavire la nan peyi Dayiti nan jou k ap vini la yo, se pa yon sekrè pou pyès moun. Ou menm k ap viv nan peyi Dayiti ki pa gen lechwa, ki oblije viv la, paske tout moun definitivman pa ka kite peyi a, se pa tout moun ki gen mwayen pou vwayaje ale nan yon lòt peyi. Donk ou menm ki twouve w nan sitiyasyon sa, pwoteje tèt ou zanmi m, si w pa gen anyen ke w pral chache nan lari a, rete anndan lakay ou paske medam e mesye, Pou Ayiti chanje nou panse ke efektivman fòk chodyè a li menm li chavire, fòk genyen yon revolisyon. Nou pap pale de revolisyon ke Babekyou li menm lap pale a, paske Babekyou li menm lap pale de fè vyolans, nou menm nap pale de yon revolisyon pasifik kote ke pèp la li menm li dwe mete pye l atè tou avèk tout prekosyon ki genyen, moun ki brav nan peyi a dwe mete pye yo atè pou kòmanse revolisyon an, pou rebrase sistèm peyi Dayiti, pou nou kapab definitivman antre nan yon nouvo depa pou nou rekonstwi peyi sa a, medam e mesye. Antretan, lòt gwo pwen k ap domine aktyalite a, Gwo Babin nan peyi Dayiti kontinye ap goumen avèk Leta. E Reginald Boulos, nou konnen ke inite de lit kont koripsyon k ap veye lajan Leta, k ap kontwole nèg k ap fè dwèt long siperyè nan kòb Leta, ebyen la yo te mande pou bloke de kont ke Reginald Boulos genyen sou non li, anviwon 260 milyon akoz dosye koripsyon kote ke Reginald Boulos ki li menm te patisipe nan yon sosyete, yon gwoup sitwayen ki te prete la anviwon yon milyon dola ameriken nan LONA sou pretèks yo ta pral konstwi yon batiman nan zòn Fermat, batiman sa ki pa janm sot nan tè e lajan ki kraze. Antouka Reginald Boulos la li menm li di se pèsekisyon politik se Jovenel k ap eseye tape l la a paske e li menm li ta inosan. Nou pral fè w koute e deklarasyon Reginald Boulos ki t ap entèveni sou radyo Magik 9. Ann tande yon ekstrè. Ke nou pap pran nan pèsekisyon, nou la, nou pral goumen. Nou byen kontan avèk ou. Kite trè rapidman mwen survole 2 eleman ki nan òdonans sa de l'ULCC ki konsène Real Business Investment ki te pwopoze 20% de ses actions à l'ONA contre 65 millions de goud, ekivalan de 1 million de dollars américains. Sa gen rapò a pwojè de construction de résidence à Fermat. Nan òdonans lan, ULCC di le 6 mars 2018, BRH fè virman pou l'ONA sou kont Études Notaire Céant. Yo di le 15 jen, envestigatè yo ale, yo voye dwòn survole espas la ki nan Fermat, plis de 5 kawo, ki gen pou akeyi pwojè sa. Yo di nan òdonans lan, aucun logement, aucun début de construction n'est remarqué. Yo di pi lwen sòm nan transfere sou kont Études Notaire Céant, yo pa retrase l sou kont RBI, ke se yo menm ki reprezante li, Mesye Boulos. Yo di tou pi lwen analiz kont bankè Études Céant yo pa pèmèt yo pèmèt yo wè ke 65 milyon goud la distribiye, m ap site, à des personnes et autres institutions à des fins totalement étrangères à l'objet de ce partenariat, c'est-à-dire qu'elle a été purement et simplement détournée. Yo di RBI se yon kokiy ki conçu spécifiquement aux fins de soutirer des fonds publics. Yo soulinye ke aucune transaction significative sur base d'informations disponibles n'a été effectuée sur compte bancaire RBI e yo di ke gen plizyè adrès. Yo di ke genyen des suspicions tou sou sincérité tranzaksyon ki te abouti à la vente supposée de propriété sa ki nan Fermat ki de 5 hectares e don ou menm Mesye Boulos ou se prezidan l e yo anonse donk le gel de 260 millions de dollars sou plizyè kont e pa se motif la nou Maître Hans Jacques Ludwig. Good, mèsi. Mèt Hans Jacques Ludwig Joseph, directeur de l'ULCC, agissant en notre qualité d'officier de police judiciaire et de gendarme anticorruption de la République, ordonnons à toutes les banques et institutions financières établies sur le territoire national de geler la somme de 260 millions de gourdes représentant la somme détournée et l'amende égale au triple de la valeur du bien à verser au trésor public ou toute somme inférieure à ce montant. E yo bay yon lis de pèsonalite kote yo mande pou yo jele kont yo. E yo di pi lwen ke, enben, lè yo konsidere atik 8, alineya, atik 8, atik 8, alineya I e S de la loi du 28 septembre 2016, modifiant la loi du 11 novembre 2013, sanctionnant le blanchiment de capitaux et le financement du terrorisme, le détournement de biens publics est considéré comme une infraction connexe au blanchiment de capitaux. Gon ansanm de eleman ke ULCC prezante kòm des faits, un à un, e Doktè Boulos, èske ou gen yon kontra-argumantè? Men totalman, tout sa ki di nan dokiman sa a est faux, mensonger. E m pral bay dabò les faits. Le 8 janvier 2018, la RBI ki te nan yon operasyon de d'acquisition d'un vaste terrain de 5 carreaux de terre à Fermat, ce que jodi a ou pa ka jwenn ankò nan Fermat, 5 kawo, 50, 64 252 mèt kare, a proposé un partenariat à l'ONA sous forme de prise de participation. E gon lèt date du 8 janvier 2018 k al jwenn ONA ki pwopoze l pran 22 pousan de aksyonarya RBI. L'ONA ekri nou, li mande nou dè enfòmasyon adisyonèl, stati, papye teren, evalyasyon teren an e tout bagay sa yo. E nou reponn yo, e yo fè yon reyinyon de staff, de direktè, e l'ONA deside pran prise de participation de 22 pousan de teren evalye a lepòk a 4,8 milyon de dola ameriken, e l'ONA pran yon patisipasyon 22 pousan ke nou sede l pou 1 milyon, ce qui devait permettre de terminer le paiement de terrain, de achat teren an. Efektivman, teren an se yon pwojè de construction de logements pour la classe et surtout l'administration publique et les membres du secteur privé avec des logements ke nou te vle, ke nou te gen nan tèt nou pou nou vann a 10 milyon goud, lòske goud la te 65 goud. Ou konnen jodi a pa menm bagay ankò. E l'ONA, pou 1 milyon dola, l met 65 milyon de goud. Kòman w ka pale de détournement de fonds lè w achte 22 pousan nan yon sosyete ki pwopriyetè de yon vas teren e ou gen 22 pousan de li, menm ULCC a di l ale l sivole li wè teren an. Donk anfèt, si l di se détournement, ONA pa pwopriyetè 22 pousan an, paske l'ONA aujourd'hui a des titres de propriété de 22 pour cent des actions. L'ONA a exigé un pacte d'actionnaires dans lequel li toujou reprezante nan konsèy d'administrasyon an. Nous avons des réunions périodiques du conseil d'administration dans laquelle l'ONA a toujours été présente. Yo toujou patisipe nan tout reyinyon yo. Nou konn sa k pase an 2018, fen 2018, e manifestasyon Petro-Caribe. Nou konn sa k pase pandan tout 2019, peyi lòk. Nou konn sa k pase an 2020, Covid. A chak moman de reyinyon, nou te twouve ke moman pou te derape konstriksyon kay sa yo pa t pwopis paske te gen twòp ensekirite, enstabilite e ot. Donk, la réalité, c'est que l'ONA, aujourd'hui, est propriétaire de 22% d'un terrain qui, en fait, en goud, évalué jodi a à 160 millions de goud, lè w konsidere de kote. Donk, en fait, l'ONA aujourd'hui a fait un profit substantiel sur son investissement de 65 millions de goud. Ban m fè yon ti kalkil avè w, e Roberson. Allez-y rapidement. Si l'ONA te kenbe 65 milyon goud li a nan kont li, jodi a, konbyen kòb sa t ap vo? 600 000 dola ameriken. Jodi a, 22 pousan l gen, pwopriyetè la, vo 1,2 milyon dola. De quoi on parle? Mentnan, De quoi on parle? Mentnan, li pwopriyetè. Tande, kite m fini pou m ajoute yon bagay pou ou. Allez-y. M ajoute yon dènye bagay. Lorsque nous avons terminé de faire cette acquisition, Kòm se te yon pwojè ki te plis adrese a l'administration publique, nous avons présenté le projet au président Jovenel Moïse. Il a pris sa voiture avec nous, il est monté sur le terrain, il a visité le terrain, il a dit bravo, sa se yon bèl pwojè, mwen kontan ke ona ladan. Donc de quoi parle-t-on? Ok, maintenant. Et puis pourquoi on bloque le compte de tous les actionnaires, sauf l'ONA, qui est aussi actionnaire? Pourquoi ne pas bloquer le compte de l'ONA? Ou pa konn sa k rive, ou pa remake yon bagay, de bagay m ap di w. 1, kadav Chesnel poko menm frèt, paske Chesnel te toujou defann pwojè sa a devan ULCC. Kadav li poko menm frèt. Dezyèmman, tout ceci arrive subitement. Après mon interview à Caraïbes, quand le président Jovenel a appelé André Joseph pou l di li, m pa konprann ke w poko avanse sou Boulos. Et je vais vous dire une dernière chose. Lorsque président Jovenel ap bay Hans Ludwig Joseph djòb sa a, li di l, wè dosye Boulos yo, se mwen sèl ki ka ba w lòd pou yo, se mwen ki pou di w lè pou avanse, lè pou ralanti. Voilà la réalité des faits. Mentnan, an nou pran aspè sa a. ULCC di yo survole le 15 juin, yo pa wè pwojè lojman kòmanse. Ou menm ou reponn ke se konjonkti la ki fè ke nou stand by sou yo. Mentnan, èske, se pati sa m bezwen konprann, lè pwojè lojman yo fèt, èske LONA pa rapò a 22 pousan l genyen nan aksyon an, li se pwopriyetè de 22 pousan de valè tè a, e l ap pwopriyetè de 22 pousan tou nan valè imobilyè yo lè gen pataj de dividand k ap fèt, ou pa? Mais normalement, et je vais te dire, le projet a des chiffres. La construction va coûter 25 millions de dollars, la vente va coûter 32 millions de dollars, et n ap fè un profit brut d'à peu près 8 millions de dollars sou li, dont l'ONA ap gen 22% an plis ke li deja genyen aktif li. C'est une société anonyme dans laquelle l'ONA a fait l'acquisition d'actions. Ce n'est pas la première fois, je ne vais pas citer de cas, mais ce n'est pas la première fois que l'ONA fait cette acquisition. Ensuite, Robinson et Robertson, m ap poze nou kesyon. Depi 2 zan, se kòmsi ULCC se de dosye li konnen. Youri Latortue, Reginald Boulos. Kot Dermalog? Kot Petrocaribe? Kot Agritrans? Kot Betec? Kote yo? Yo pa egziste nan peyi a? M pa konprann. Kite m avanse avèk yon lòt pwen. Pour une seule chose, persécuter Reginald Boulos. An nou ale nan lòt pwen, mentnan n ap gen analiz ou aprè, paske gen de bagay yo avanse la, m bezwen de mete yo devan ou. Yo di sòm ki transfere nan etid notè Jean Henry Céant an, 65 milyon de goud ekivalan 1 milyon dola ameriken an, yo pa retrase l sur les comptes de RBI, et l'analyse des comptes bancaires de l'étude Céant pèmèt ke yo wè 65 milyon an distribiye, m ap site yo quote unquote, à des particuliers et autres personnes à des fins totalement étrangères à l'objet de ce partenariat, c'est-à-dire que le fonds a été, que la somme a été purement et simplement détournée. Une réaction sur ça? Betiz, betiz, betiz. Mansonj, mansonj, mansonj. M pral eksplike w poukisa. Robertson, si w ap achte yon tè, ou bay notè a kòb la. Ki moun notè a ap bay kòb la? Pwopriyetè tè a. L'argent a servi à payer le reste de la balance qu'on devait au propriétaire. L'argent n'était pas pour RBI. L'argent était pour payer les propriétaires du terrain. Aujourd'hui, la RBI est propriétaire de ce terrain à 100% sans aucune dette. Sans aucune dette. Donc de quoi on parle encore? C'est de la folie ce qui s'est fait là. C'est de l'injustice, c'est de l'arbitraire, c'est de l'illégalité. Pi lwen. Et nous allons prendre les mesures. Je peux vous annoncer que nous allons assigner au pénal ceux qui ont fait cette diffamation. Ils peuvent être prêts. Ils peuvent se préparer. RBI, pi lwen, ULCC di, se yon kokiy ki konsi, m ap site, quote unquote, spécifiquement aux fins de soutirer des fonds publics, e yo di ke yo pa wè okenn tranzaksyon siyifikativ sur la base des informations disponibles ke RBI te efektye sou kont bankè li, e yo di, an yon laps de tan, nou te gen plizyè adrès. Reyaksyon sou sa, Doktè Boulos? Il n'y a pas eu plusieurs adresses. RBI en 2017 était logé au 3 rue Goulard, dans un local, ancien local Le Matin, ke m toujou kenbe depi dèzane. Lorsque nou deside transfòme lokal sa an biwo MTV Haïti, nou transfere syèj sosyal RBI nan 85 et 86 rue Louverture, kote nou lwe nan men Universal Motors yon biwo pou RBI. Aussi simple que ça. Deuxièmement, comment on peut me dire que c'est une coquille vide quand la société possède la plus grande surface aujourd'hui à Fermat? la plus grande surface. M envite w, Robertson, m envite w, Robenson, pou nou voye yon jounalis al vizite teren sa. Ça n'existe plus à Fermat. C'est un bijou. C'est un actif extraordinaire. Et nous avons en tête de construire 139 appartements, 9 maisons individuelles, 32 maisons jumelées. Nous avons soumis à l'ULCC le projet complet. Même les plans des maisons sont faits. Donc, quelle transaction qui devrait y avoir que la transaction d'achat du terrain? Rien n'a encore été avancé. E ou dakò avè m jodi a, si m t al konstwi bagay sa yo, nan moman n ap viv la a, ki moun ki t ap achte yo? Pi lwen, Epi talè yo t ap di m pran kòb ona, pi lwen, fè fayit. Pa rapò a tè a, ULCC di, m ap site, Il existe des suspicions sur la sincérité de la transaction et abouti à la vente supposée de la propriété. L ap pale de pwopriyete Fermat ou fèk ap pale a la a. E yo pa kwè ke gen suspicion de sincérité de transaction an. On kòmantè sou sa? Men m pa konprann, m pa konprann sa sa vle di. On leur a donné le certificat du notaire qui dit que nous sommes propriétaires. Le terrain appartient à 100% à RBI. De quoi on parle? C'est une série de mensonges wi ki ekri nan dokiman an. Série de mensonges. Pèsekisyon politik. Se wòl Hans Joseph, se yon sèl bagay Hans Joseph gen nan tèt li. Pèsekite Reginald Boulos, pèsekite Youri Latortue. Men sèjousi, kòm se mwen k parèt kòm l'opposant le plus farouche à Jovenel Moïse, Jovenel di Hans Joseph, sa w ap tann pou avanse sou Boulos? Voilà la question, sa w ap tann pou avanse sou Boulos? Le président Jovenel est en train de faire la même injustice qu'on lui avait fait, qu'il dit qu'on lui avait fait, lorsque yo te voye UCREF sou li, pou yo te bloke l kòm kandida a la prezidans. Jodi a se wè yo wè MTV Haïti ap pran pwa nan peyi a. Pierre Reginald Boulos ap pran pwa nan peyi a. Sa pa ka fè yo kontan. Yo pè. Yo pè. Men nou menm nou p ap janm pè. Yo pè paske nou, yo konnen nou menm nou p ap dòmi, nou p ap dòmi pòv leve rich. Nou menm nou pa bezwen kòb Leta. Nou menm nou pral met lòd nan Leta. E yo konnen sa yo fè pandan 4 an. Je vais vous dire quelque chose. Sous le gouvernement de Jovenel Moïse, c'est le gouvernement où il y a eu le plus de massacres et de déchoukaj de biens privés. Le plus de massacres sur la population et le plus de déchoukaj de biens privés. Sous la présidence de Jovenel Moïse, président de facto, illégal et illégitime. De quoi parle-t-on? C'est une opération mensongère. Notre avocat, nos avocats vont répondre lundi et vous allez voir la vérité se développer. Et ceux qui ont fait cette diffamation, ceux qui ont fait cette persécution politique, ceux qui, des jeunes avocats qui avaient un avenir, qui ont décidé de vendre leur âme à Jovenel Moïse, eh bien, ils iront s'expliquer au tribunal. Mentnan, ou sot evoke l la, e ou gen yon priz de pozisyon ou te pran, ou te gen il y a quelques jours, e òdonans sa a rive, m ta ka di nan siyaj priz de pozisyon sa a, èske gen yon lyen ou pa pa rapò o kontèks, ce sera à vous de répondre, men ou di, jounal Le Nouvelliste te site ou, sektè prive a dwe, m ap site, le secteur privé doit exiger la démission du président. Les acteurs, opérateurs politiques, les forces vives de la société civile sur le choix du gouvernement d'entente nationale. Ou te di pi lwen que le secteur privé doit se doter d'un leadership courageux, solidaire du peuple haïtien et porteur de morale et s'unifier rapidement autour de l'intérêt commun en transcendant les clivages politiques et les compétitions commerciales habituelles, prendre une position musclée sur la situation actuelle. Il doit se doter de ce pouvoir qui porte la responsabilité de cette ignominie historique. Di nou non, rapidman sou poukisa ou pran pozisyon sa a, e sa w ap tann de sektè prive a apre apèl sa a, e òdonans lan k rive nan kontèks la, e klèman, e si m byen konprann sa w te di m toutalè a la, li sanble yon espès de tap sou do men anplis, yon reprezay. M anvi gen lekti w sou 2 aspè sa yo trè rapidman, Doktè Boulos. Roberson, se pa premye fwa m pran tap. 17 mas m te pran tap. Tout moun konnen ki te moun ki te vin boule Nissan m. Jodi a mwen di w, depi entèvyou ke m te bay Karayib la, ke tout moun te estime se youn nan pi gwo entèvyou m te bay an tèm de agimantasyon poukisa Jovenel pa ka rete o pouvwa. Depi jou sa a, yo di ULCC avanse. Moun ULCC yo te jennen pandan yon sèten tan paske yo konnen dosye a pa t gen anyen. Yo bay Hans Joseph lòd pou l avanse, l avanse, li vann, li vann lam. Maintenant, laisse-moi vous dire une chose. Jovenel Moïse n'a pas la capacité d'organiser des élections dans ce pays. C'est pas moi seulement qui le dis. Un avocat réputé, Maître Samuel Madistin vous l'a dit à vous dans le Nouvelliste. Jovenel n'a pas la capacité. Deuxièmement, depuis le 4 juin 2019, nou mande Jovenel demisyone. Nou se youn nan premye moun ki pale, te ekri, te di peyi a, Jovenel pral mennen nou a la katastwòf. Nou aksepte nou fè erè, nou regrèt, nou desi de sipò ke nou te bay Jovenel Moïse. Wi, nou regrèt li. Mais c'est du passé. Aujourd'hui, il faut regarder le présent et l'avenir. Le présent et l'avenir, ce n'est ni PHTK, ni Jovenel Moïse, ni autre personne. C'est la nouvelle classe politique. Ce sont les hommes intègres, les hommes honnêtes qui veulent changer ce pays. Et aujourd'hui, à l'intérieur du secteur privé, à l'intérieur du secteur privé, il y a la peur. Il y a la peur. Alors moi, je dis aux membres du secteur privé, n'ayez pas peur. N'ayons pas peur. Yo pè kisa? Reprezay? Yo pè kisa? Sa yo pè a, Doktè Boulos? Men gade, men yo pè sa k rive m lan. Yo pè sa k rive m lan. Écoute, on a instrumentalisé toutes les institutions de l'État, la douane, la DGI, l'ULCC, l'UCREF, pour intimider la population haïtienne et intimider principalement ceux qui ont des actifs. Donc le secteur privé d'Haïti. Nou rete, padone mwen, nou rete 7 minit pou nou pase ansanm, Robinson. Take over. E de kesyon rapidman. Èske sa vle di tout moun ki nan sektè prive a gen yon dosye yo nan men Jovenel Moïse, yo gen yon enstitisyon ki gen dosye yo, ki fè yo pè konsa? Jan w ap di a? Ban m di w ti bagay, ban m di w ti bagay. Ou konnen ke yon bon pati nan sektè prive a, li ka pa gen yon dosye, men l gen zanno kay òfèv. Sa vle di ke o nivo dè dwa de dwàn, j'ai toujours dit ça, nous avons 500 millions de dollars américains ki pa kolekte. Au niveau de l'impôt sur le revenu, sonje yon bagay, m ap repete pou nou, de premye minis qui ont passé une partie importante à la tête de l'État ont fait leur déclaration définitive d'impôt sur 5 ans la veille. DGI louvri pou yo a 9 è di swa. Depi an vle anbete w, y ap voye yon bòdwo DGI pou ou, y ap voye yon bòdwo ladwàn pou ou. Lè machandiz ou rive, y ap fè w tann. Ou gen dwa pa janm retire konntenè pandan yon mwa, yon mwa edmi. Y ap pèsekite w. L'utilisation abusive, illégale, injuste, injustifiée des institutions de l'État pour faire peur au secteur privé. Mentnan, mwen menm, mwen di sektè prive a, mete gason sou ou, mete fanm sou ou. Yon lòt kesyon. C'est ce que j'ai voulu dire par le leadership courageux. La w ap di moun, w ap di moun ki pa gen grenn zanno nan sektè prive a pou met kouraj, mete gason nan tay yo? Non, m ap di tout moun. M ap di tout moun. Paske ban m di w ti bagay, si nou pa jodi a nan sektè prive a aksepte ke il faut que bagay yo chanje, il faut que n fè bagay yo yon lòt jan, e fò w pa pè goumen. Fò w pa pè goumen en disant nous allons agir différemment. Vous allez agir différemment. Doktè Boulos, grenn zanno a, padone mwen, grenn zanno a siyifi evazyon fiskal, li siyifi soufaktirasyon, li siyifi fwod, li siyifi de pratik ilegal e imoral ki detounen du trésor public des ressources ki ta ka envesti nan sante, nan edikasyon, eksetera. Li vle di move dosye. Mentnan, èske gen yon dekantasyon ou kwè k dwe fèt ant de vakabon e de vakabòn nan sektè prive a, selon jan m konn tande yo prezante yo, k pa respekte tèt yo, e de moun serye ki pou take over, ki pou di nou pa ka kontinye al la? Fè dekantasyon pou n konprann, paske la métaphore grenn zanno kay òfèv peut être, m ta ka di, ase. M pa nan dekantasyon. Ou pa nan dekantasyon? Ok. Non, m pral di yon ti bagay. Mwen pou nòmalizasyon, pou tout nèg rantre nan les rangs, pou tout nèg respekte les règles du jeu. Il faut un pacte aujourd'hui dans ce pays. Donk, yon amnisti pou dezòd ki te fèt yo? Pardon? Yon amnisti pou moun ki te fè dezòd yo? Non, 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 non. M pale d'un pacte. M pa pale ki sa k ladan l. M pa pale de amnisti. M pa pale de amnisti. Gen de peyi ki fè eksperyans sa a kote ke nèg ki te pa t an òd yo, yo vin an òd e yo peye yon bagay pou sa. M pa pale de sa. Sepandan, sepandan, èske w panse jodi a mwen ka di nèg sektè prive k ap fè sa bay Jovenel kòb pou l gaspiye 40 milyon dola nan Petro Caribe pandan moun ap mouri kovid, jiskaprezan pa gen vaksen kovid, epi jodi a y ap di se sektè prive ki kòmande vaksen kovid? Robinson, si w gen yon kesyon, kanpe oubyen Dany gen yon kesyon. Yon kesyon rapid. Allez-y rapidement. Nan seyans, Doktè Boulos, nan seyans dodisyon, m sonje ou menm ou te genyen avèk ULCC, yon kote Youri Latortue te gen pa l la, men sou pa w la. Dosye sa a, yo soti dènye rapò yo la, li pa te abòde pou te konfwonte sa ou menm w ap di la avèk yo menm sa yo gen kòm enfòmasyon? Se premye fwa ou wè sa yo di a nan rapò sila? Jamè. Yo ekri nou an out 2020, yo mande n dosye RBI, nou voye tout dosye RBI pou yo, tout sa m ap di w la nou voye pou yo, yo resevwa l, yo genyen l nan men yo, m pa konn poukisa y al sivole, nou voye plan dapantaj teren an, nou voye foto teren an pou yo, nou voye foto kay ke nou te konstwi yo, yo gen tout lakay yo. Nous n'avons jamais été questionnés à cette époque par l'ULCC sur cette question-là. Jamais. Pas une question pendant les deux fois que nous avons été et que nous avons passé un total de 16 heures de temps à l'ULCC. Jean Daniel Sénat. Wi, Mesye Boulos, gen moun ki te ka di, men, finalman, ONA sa, se pou Doktè Boulos li ye. Toutan se yon Doktè Boulos, yon lè se te 123 milyon ekipman, yon lè se te ONA Mart, ONA Pharma, mentnan se yon RBI. Poukisa toutan se Boulos nan ONA? Premyèman, m pa konprann poukisa w ap fè amalgam 123 milyon dola ekipman, m pa janm vann 123 milyon dola ekipman. Il y a eu un appel d'offres pour 123 millions de dollars d'équipements qui ont été gagnés par trois entreprises. Pourquoi c'est seulement de Boulos qu'on parle? C'est là la question qu'on devrait poser. Trois entreprises ont vendu des équipements à part égale, pratiquement. Et pourquoi c'est de Boulos qu'on parle seulement? On ne parle jamais personne d'autre. Vous ne réalisez pas ça et vous faites le jeu. Vous faites le jeu. Pourquoi ne pas questionner? Pourquoi c'est pas de Boulos seulement qu'on parle? Alors que trois entreprises ont gagné l'appel d'offres. Si ONA Pharma, si ONA, pardonnez-moi, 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 docteur Boulos. Si ONA Pharma et RBI, il se trouve que l'ONA redevient un partenaire dans le cas de prise d'action et cela et refait des remous. Expliquez-nous ça. Écoutez, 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 je ne vois pas quel est le remous. ONA Pharma, ONA Mart, ONA Pharma est un projet qui devait construire une ferme à Léogâne, un market à Turgeau. Est-ce que ces choses ne fonctionnent pas aujourd'hui? Est-ce que nous ne payons pas chaque mois? Est-ce que nous devons la même somme aujourd'hui? Nous sommes à jour tous les jours, tous les mois. Je ne comprends pas. Depuis 3 ans, nous devons payer le 15. Il n'y a jamais une fois où le chèque n'est pas arrivé avant le 12. Donc de quoi parle-t-on? De pourquoi l'ULCC ne s'occupe pas de tous ceux, anciens sénateurs, anciens députés, anciens hommes d'affaires, qui ont prêté de l'argent de l'ONA, qui n'ont jamais versé une goutte? Vous ne trouvez pas que c'est drôle? Donk pou ou gen de pwa, de mezi? Djòl mwen. Si, non, e nòmalman, si m te fèmen djòl mwen, m pa janm pale politik, ou t ap wè yo pa t ap janm pale de mwen. Men defwa, depi ke m òm dafè, alò ke se la wi la kontradiksyon. Gen yon ansanm doperasyon finansyè ki fèt avèk l'ONA, sa sisite toujou dè remou, ou di pa gen remou, ou gon bagay ou t ap ajoute avan nou poze yon dènyè kesyon sou sitiyasyon sekirite a e mesye Cherizier e sa dènyè sòti e sè menas de kontinye a piye dè antrepriz. Mwen anvi gen rès reyaksyon avan nou ale nan dènyè kesyon sa, Doktè Boulos. Ban m di w, Roberson, dabò, l'ONA est un fonds d'investissement. C'est la loi qui le dit. Se lwa, wi, ki di nan nimewo 2, nan sa pou yo fè avèk fon ONA a. Yo di ke se pou li fè des investissements viables et rentables et sécurisés. Est-ce que l'ONA a dat nan fonksyònman de l'ONA? Yon rapò kou kasasyon di dènye ane a se 70 pousan revni de l'ONA k ale nan frè de fonksyònman. Ou pa panse si 60 pousan ke yo depanse nan frè fonksyònman, se envestisman yo te fè avè l, li t ap rapòte l'ONA ankò plis lajan? Paske kèlkepa, yon fon de retrèt, se kisa? Se kenbe kòb ou a yon valè pou se pa zòrèy bourik yo ba ou dan 20 tan lè w ap pran retrèt ou. Donk se yon devwa ONA, se responsabilite ONA pou l fè envestisman dan dè aktivite rantab, dè plasman, dè prè, dè priz de patisipasyon sou fòm daksyonarya. Mentnan, dezyèmman, si maintenant j'ai des idées, on me reproche ma créativité aujourd'hui, on me reproche mon engagement aujourd'hui, on me reproche ma capacité de développer. Je l'ai dit l'autre jour, Robertson, je vais le répéter pour vous. Je n'ai pas de maison à l'étranger. M pa gen kay laba. M pa gen biznis laba. M pa gen kont an bank laba. M gen yon sèl ti kont an bank, bon, yo pa ka manyen l li menm, ki gen 5000 dola ladan l Ozetazini. M pa gen lòt anyen. Tout byen m Ozetazini. Tout envestisman m Ozetazini. M kreye, m bay 3000 moun travay. Tout byen, ou di Ozetazini, tout byen w ki bò? Ozetazini ou di, tout byen w ki bò? Okenn kote. Okenn kote. Okenn kote. Okenn kote. M ap reponn pou ou. M pa gen kay okenn kote lòt ke Ayiti. Ah, ok. M pa gen biznis okenn kote lòt ke Ayiti. M pa gen envestisman okenn kote lòt ke Ayiti. M pa gen kont an bank okenn lòt kote ke Ayiti. Ok. Mentnan, m trè klè sou sa. Mentnan, ban m di w, non, kite m fin elabore. Kite m fin elabore, paske chak fwa nou koupe m. Ban m di w. Se poutèt sa nèg sektè prive pa vle antre nan politik. Apre sa nou repwoche yo ke yo rete inèt, yo rete amòf, yo rete apatik. Se pou sa nèg pa vle antre nan politik. Paske depi w se yon nèg sektè prive, ou gen byen nan peyi a, ou antre nan sektè prive, y ap boule w, y ap pèsekite w, y ap kouri dèyè w. C'est un dilemme pour nous. Mwen menm j'ai pas eu peur. E se pou sa ke je dis à mes pairs, n'ayez pas peur. Men m konnen, depi gon lòt nèg ki kòmanse pale, si Laurent Saincy, prezidan chanm de komès, kòmanse pale pou l di sa l panse vrèman, pou l di gouvènman sa a, ou pa ka rete, w ap wè y ap kouri dèyè l tou. Mentnan, an nou ale. Olivier, yo fè Olivier, yo fè Olivier Nadal sa, yo fè Dimitri Vorbe sa, yo fè Déjoie sa. C'est la réalité. An nou pran dènye. Jovenel est le plus grand. Vas-y. Ah, ou ta pral fini fraz la. Jovenel est le plus grand, kisa? Le plus grand dictateur qui a détruit le pays ces 5 dernières années. Mentnan, an nou ale nan dènye pwen. Qui ne va rien remettre pour les 8 prochains mois qu'il dit qu'il est président et qu'il est illégal. E mwen, poutèt entèvyou m pral fè sa la, prepare m pou m pran lòt tap. An nou pran dènye, an nou pran dènye pwen an, ou wè li depi mentnan plis de 2 semèn, e Cité Soleil, et les antennes de la police sont tombées une à une, de Duvivier jusqu'à Kafou Asko. Piyaj fèt nan 2 antrepo nan Kafou Asko, 3 ladan yo piye, yo reprezante 20 a 25 pousan de kapasite de distribisyon yo, près d'une dizaine de millions de dollars de perte, e se de chif mesye Dematteis te pataje avèk nou la selon premyè estimasyon ke yo te fè. Mentnan se 2 zòn ki toujou anba kontwòl gang yo, e te gen videyo ki montre yon mesye ki sanble mesye Cherizier k ap kase bagay moun, kote y ap vòlè afè moun. E mesye Cherizier fè yon videyo pandan kòmansman semèn nan ki te viral, kote li di ke men kounye a se dechoukay, se piye boujwa, e moun ki gen kòb pèp la nan men yo, li di bank, li di mezon otomobil, li di antrepriz d'une manière générale. Èske w gen yon kòmantè, Doktè Boulos, sou sa? Bon, écoutez, j'ai entendu le discours et il est similaire au discours que Jovenel fait depuis 2 ans. Jovenel di l pral bay tap, Jovenel di l pral koupe tèt, Jovenel di l pral frape moun. Donk aujourd'hui, si le bandit légal ki gen kostim di sa, bandi ki gen zam, òm ame a, li repete sa Jovenel di. Se sa m ka wè. Mwen menm ka mansyone w ke rap, nan menm liy dide m t ap di w, depi yon òm sektè prive vle fè yon ti politik, yo frape l. C'est pas par hasard qu'on a frappé Tony. C'est pas par hasard, je crois que les deux autres sont des dommages collatéraux. Mais la réalité, c'était une opération contre Ti Tony. E m kwè Pierre Espérance di l. Donc, vous avez un pouvoir vagabond, un pouvoir qui a décidé de détruire les hommes et les femmes du secteur privé qui veulent parler, qui veulent s'impliquer dans le pays, e yo sèvi avèk ce que menm m pa ka rele, m pa kòmante sou Jimmy Cherizier, mais les hommes armés qui sont dans les bidonvilles, à la limite, à la limite, ce sont des victimes du système. Paske nou pa janm ba yo zam edikasyon, nou pa janm ba yo zam sekirite, nou pa janm ba yo zam travay, nou pa janm ba yo zam lopital, nou pa ba yo zam distribisyon de richès. Se sa pou nou fè. Le président Préval, et je le répète, je vous l'avais dit déjà il y a plusieurs mois, le président Préval, et vous l'avez dit, je vous applaudis, avait remis à Michel Martelly un pays sans zone de non-droit grâce à Mario Andrésol, à la décision du président Préval et au support de la MINUSCA. Kisa Jovenel fè lè l vini? Li kouri mande depa MINUSCA. Se konnen l te konnen se sa l bezwen fè a peyi a ki fè l mande depa MINUSCA. Donk aujourd'hui, nous avons le résultat d'un pouvoir politique. Mwen menm m pa pral chita jodi a pou m ap akile ni X, ni Y, ni Z, paske kiyès ki aksepte dans ce pays aujourd'hui, la majorité de la capitale soit contrôlée par des bandits armés? Le pouvoir politique. E si w pale avèk moun anndan lapolis la, y ap di w chak fwa yo vle fè yon bagay serye, yo bloke yo. Ah bon? Donk, se la qu'il faut aller. Ah bon? Il faut restaurer la sécurité par un pouvoir décent, un pouvoir moral, un pouvoir honnête. Mesye Boulos, ou di chak lè de moun nan polis la ap reyaji, yo bloke yo, se sa w di nou? Se sa m di menm. Se moun lapolis ki di m sa. Moun lapolis ki di m sa.